Bonswa Mona, bonswa tout fanatik k ap tande nou kounye la. Nous saluons nos fans qui écoutent Détente Théâtrale religieusement chaque dimanche en Haïti. Nous félicitons ceux qui nous suivent de près à l'étranger à travers www.caraibesfm.com. Une pensée spéciale à l'endroit de nos supporters, notamment nos commanditaires. Wouyy m renmen jan w pale a, ou pale avèk tout fanatik mwen yo, mèsi bokou Mona, mèsi. Eh bien, le sketch que vous allez écouter aujourd'hui, n'oubliez pas, madame, monsieur, est une page de la vie haïtienne. Alors, prêtez-y une attention soutenue et tirez-y votre leçon de morale. Ainsi, nous vous souhaitons une bonne détente et un bon dimanche. Anplis, n ap di fanatik nou yo pa bliye kontakte nou sou imèl nou ki se troupealcibiade@gmail.com. Kòm jodi a Byad se fèt timoun, n ap swete tout timoun yon bòn fèt. Oh! An, li pa janm lage non. E n ap swete yon bon ekout avèk tout moun k ap tande nou. Wi, tout fanatik mwen yo. Jodi a papa, humm, zafè modèl nan sou pye. Byad! Byad, byad, byad! Oh! Kòman w ye pitit gason mwen? Ah depi lontan m ap chèche w paske m bezwen w, m gon bagay m bezwen pale avè w. Sa l ye, sa w gen? Ah m te gon ti tè andeyò, m al vann li pou m ka reyalize rèv mwen. Oh wi, ou pral fè yon boutik? Non, m konnen w se yon gwo chofè e w serye nan zòn nan, m te vle pou w aprann mwen chofè. Oh, depi w vle konn chofè, w ap konn chofè. M chaje avèk nèg ki kòmanse konn chofè. Non, men m bezwen aprann chofè a vit. Nan konbyen tan m ap aprann chofè a nan men w paske kòb la la deja. Konbyen kòb ou ye? Si mwen di w ou ko gen kòb. Konbyen kòb ou bezwen pou 2000 dola m ap ba w lisans. Enben m pa gen pwoblèm non, Byad. 2000 dola deja la. M ap ba w lisans. M sot vann yon ti tè la e pou 2000 dola m vann li, m ap tou ba ou l. Enben kilè pou m kòmanse vin aprann chofè a nan men w la? Se pa mwen m son menm. Kote kòb la? Kòb la la wi, kòb la lakay la men e demen m ap ka pote l paske pa demen la. Al chache kòb la. Enben w ap tou kòmanse montre m chofè? M ap montre w tou, depi w vini m ap kòmanse avèk ou. Vakabon an di m kòb la lakay. Wouy! M di l m ap ba l lisans, se yon patant m ap chache m ba li. M ba l yon patant la vann bòlèt la. Wi, kiyès sa? Se mwen menm wi, patnè w te di w ap montre chofè a. Ah bon, ok. Men kòb la wi. Ban m wè. Gade pou wè. 1, 2, 3, 4, oh. Mezanmi, li pot 10 biye 200 dola ban mwen. Wi, eben, ann ale non, Byad, ann al montre m chofè a non. Paske m bezwen konn chofè mwen menm. Wè misye yo rele Jean Claude. E chofè Okap li ye. Li konn nan Karayib, chofè Okap li ye. E mesye sa? Li fò anpil. E lòt mesye sa m wè lòt bò a? Mesye sa, e chofè Pòdepè. Ah, ok. Misye fò. Li fò anpil. Bon, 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 wè, men sa e madanm yon gwo chofè, men lòt bò a. Oh. E lè w montre moun ba, fò w montre l tout bagay, madanm yon gwo chofè. Chofè sa fè Ench, misye fè Jeremi. Ah. Misye fò anpil. Oh, li fò anpil. Enben lòt semèn nan, e menm sa misye m prale. Menm bagay w ap tande. Pa ban m kòb la devan Clarel. Se kòb la, se kòb la. Men l vin dèyè m la. N a wè tande. Eben, Byad, m mèt tounen nan menm lè a demen pou. Ou mèt vin menm lè a. Eben, ok. M ap ba w menm 3 ou 4 jou konsa. Eben, m pa gen pwoblèm non. Men wi. Vakabon vin kote m pou m montre chofè. Woy, tout moun men chofè sou tè a. Cheri. Cheri, ou vini? A, m vini wi. Cheri, rèv mwen an gen la ap resi reyalize. Ou sonje m te di w m anvi aprann chofè? Wi, ou te di m sa. M jwenn yon nèg y ap pale de li, m moutre nèg la m rekonèt li, m di l m anvi aprann chofè. Oh, l ap moutre w chofè, cheri? L ap moutre m chofè pou 2000 dola sèlman. M sove. Oh, cheri, ou ba l tout kòb la. Ah, cheri, ou pa bezwen enkyete w. Se yon nèg ki. Ou konnen m te bezwen kòb m al fè komès la, ou ba l tout kòb la. Tande, kou m fin chofè, m ap travay, m ap ba w komès la. Eben, ok, cheri, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen enkyete w. Lòt semèn nan, lòt semèn nan la, m a ou chofè. Demen, m pral dòmi. Demen, si Dye ve, fò w leve m bonè pou m al aprann chofè a. Bonè, bonè, m ap leve w. Pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, bebe. Bon, si vakabon te vin la, m te dezabiye m pran kòb la. Mezanmi, moun ki fas anlè pa wè Bondye, men misye fas anba l byen wè Bondye. Wi, kiyès la? Mike wi, Byad. Oh, ti chofè a? Wi, e mwen menm wi. Ok, talè konsa lari a rele w pa w. Ah, m ap chofè nèt paske jan m wè w kòmanse avè m nan la, men jodi a w ap montre m fè kiki, w ap montre m manyen volan. Non, ou mèt gade volan. Fò m manyen l tou. Ou pa bezwen manyen volan, gade volan, m ap vin gon kamyon lè m al montre w volan. Non. Tande, talè poze san w. Ou, avan yo moutre m yon bann chofè, ou pa menm moutre m frennen menm, kounye a w ap di m. W a gentan frennen, se nan chofè w ye. Bon, sa w ap di m la? M bezwen manyen volan, m bezwen aprann fè kikip. Pa kite madanm ou ka pouse w an zeksè, di w fò w fè sesi sa. Fò w tann pou konn tout bagay, oke? Eben, oke, m ale, men lè m tounen demen, fò w montre m chofè, wi. M ap montre w chofè, m fèk kòmanse ap montre w chofè. Eben, m ale, m kite w. Oke, dakò. Alon traka, m mande montre chofè. M montre misye de twa chofè deja, wi. M montre l Jean-Claude kòm chofè, m montre l René kòm chofè, m montre l Jefèn Cadet kòm chofè. Jefèn se Benè l fè a kamyon pa l. Ala traka. Cheri! Wi, chouchou. Cheri! Wi, cheri. Kòb kach lakay la. Kòman? Kisa k gen la menm? Ou konnen m pran 2000 dola nan men nèg la. M devore l. M ap montre l chofè. Oh. Moun ki fas anlè pa wè Bondye, se misye ki fas anba ki ta wè Bondye. Oh, kòman sa? M pa konprann bagay sa. Ki lè w te chofè pou w ap montre nèg la chofè? Non, m konn chita sou kote chofè lè yo pral an pwovens. M konn mande plas devan. An. Hey, men m pa ka konprann bagay sa non mwen menm. Antouka, pridan wi. Wi, tonnè, genlè se misye ki vin la. Kiyès sa? Se Mike wi, nèg ou t ap montre aprann chofè a. Ou pa ka wè m lòt semèn? Non, e kounya m bezwen paske lè a kòmanse ap mache, m bezwen konn chofè. Bay pa w la, e lòt mwa a wi. Ou pa wè bege? Oh, sa w ap di m la? M bezwen aprann chofè nan men w kounya w ap di m lòt mwa. Kisa m te fè? M fè ase pou ou? Piga e kòb mwen pran etou ou pa montre m chofè non. Kouman m fè pran kòb ou a? M pa montre w chofè? Lè m di w Jean-Claude se chofè l ye nan Karayib, sa w te di m? Ah, m pa nan jwèt a moun non mwen menm. M pa nan jwèt a moun non. Depi w pa vle ban m kòb mwen, m pral nan leta pou ou. Ki mele m al nan leta? M pral nan leta pou ou. Leta pou nou tout, se yon limyè k limen pou tout moun. Mwen, depi ou pa vle ban m kòb mwen, depi ou pa vle montre m chofè, m deja al nan leta pou ou pou w ban m lajan. W ap fè sa w vle. M pèdi tan m montre nèg la chofè. Men gen vagabon, men vagabon an gran wi. Ala traka en. Bonjou kòmandan. Wi, se kiyès? On ka wi m gen la silvouplè. On ka ou genyen? Wi. On nèg ki di l ap montre m chofè, m al vann tè m andeyò pou m aprann chofè nan men l, m bay misye 2000 dola. Lè l fin pran 2000 dola nan men m, li mache moutre m, li di m nan je wi, sa se chofè Jeremi, Jean Claude se chofè Okap, li moutre m chofè tout kote yo. Men li pa janm moutre m fè ni kikip, ni ponponp, ni manyen volan. M te vin la, m te vin pote plent lan pou m ka jwenn kòb mwen. Paske e sèl ti tè a m te genyen, m vann li, se pou m te ka aprann chofè. E te rèv mwen. Ou te bezwen aprann chofè. Kounye a, ki pwoblèm ou genyen? Kounye a, misye, e woule l woule w. Li pran kòb la. Li pran kòb la, li pa montre m chofè. Chofè. Li annik di m sa se chofè tèl kote, sa se lòt chofè lòt kote, sa se lòt chofè lòt kote. Li pa janm montre m manyen volan. Li di m ma gade volan pito. Menm yon ti frennen, li pa montre m fè. Kòmsi pou m fè yon manda arestasyon pou misye. Wi, pou misye ban m kòb mwen. Paske e sèl li m te gen. M al jwenn yon lòt nèg montre m chofè. A men oke. Pa gen pwoblèm. Kòman misye rele? Misye rele Alcibiade. Alcibiade. Wi, e li pran kòb la nan men m menm, e misye m bay kòb la. Alcibiade, oto-ekòl. Wi, mwen bay misye 1000 goud, dènye kòb la, dènye kòb la, 1000 goud sèlman m ba li. Pa gen pwoblèm. M fin mete non misye sou rapò a. Wi, m pral moutre w kay li pou n al dèyè misye, pou misye ban m kòb mwen. Anben, ann ale non, ann ale. Wi, ki moun sa? Cheri, cheri, al wè si e kèk lòt kliyan ki byen chofè toujou. Cheri, madanm Yaz. Wi, wi, m la cheri. Y ap frape. Oh. Jodi a, ou te dwe kuit yon ti poul wi nan kòb la. Vagabon ba nou kòb la, se vyann byen manje. Fò w fè yon komès non. Okipe. Enben cheri al frape, al wè se ou menm ki annafè ou t konn bay koze a moun yo. Oh, aba e chèf. Wi, e misye k pran kòb mwen an kòmandan, misye. Wi, misye k pran 2000 dola mwen, misye. Non w se kòman? Mwen menm? Kòman w rele? Ti malere Byad. Byad oto-ekòl? Se ou menm k ap montre moun chofè a? E li k pran kòb mwen an kòmandan, misye. Ok. Non. Anben, w ap swiv mwen pou w al nan komisarya avè m. Paske m gen yon plent pou ou, jenòm sa a, se Mike. Pa sa? Wi, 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 kòmandan. Mwen menm se kòmandan Nènèl. M deplase, m pa deplase pou gremesi. Ann al nan komisarya pou m ka drese pwosè vèbal la, oke? E pou 40 dola w mennen chèf la kay mwen. Silans, silans, silans. Pou 2000 dola. Monte machin nan, monte machin nan. 40 dola, wi. Wi. Monte machin nan, silans. 200 goud. Lè n rive nan komisarya, n a drese pwosè vèbal la, oke? Ann ale. Bon. Sa k rive la, mesye? E m ap tande w anvan, paske se ou menm ki viktim. Bon, ban m di w byen, kòmandan. Talè, talè. E konbyen tan Byad Oto Ekòl t ap montre w chofè? Misye di m l ap montre m chofè nan yon semèn, kòmandan. Yon semèn, li di l ap montre m chofè nèt. Mwen menm, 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 m te gen yon ti tè. E te rèv mwen depi lontan pou m aprann chofè. M ale andeyò, mwen vann ti tè a pou 2000 dola. Pou 2000 dola, wi, kòmandan, mwen vann ti tè a. Lè m tande y ap pale de misye, yo di misye se yon bon moun, e m konnen l serye, m ale, m al kot misye, m di misye pou l moutre m chofè. Misye fin pran 2000 dola nan men m, li mache di m men chofè tèl kote, men chofè tèl kote, li pa moutre m menm manyen yon volan, li pa moutre m fè kikip. Kounya la menm, lè m mande misye kòb mwen, misye di m konsa, o, li pa gen kòb pou l ban mwen, e 40 dola m te ba li. Talè, ou te bay 2000 dola, pa sa? Wi, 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 kòmandan. O! Men ou pa konnen daprè lalwa. A pa vòlè ap mache sou moun toujou. Silans, silans, Pyado Torekòl. Ou pa konnen daprè lalwa, lè w gen kondisyon lajan avèk yon moun, se pou gen yon resi nan men w? Non, kòmandan, li te di m konsa, kou m fin fò, l ap ban m resi a pou m ka pran lari. Ah, ou te tèlman fè otorekòl la konfyans. Non, li, bouch li dous. Bouch li dous, pa gon moun non k pa pran nan kou a. Li di m, kou m fin ba li kòb la, l ap moutre m chofè etou l ap ban m resi a pou m pran lari. M pa janm nan afè leta. Bon, pa kriye, pa kriye, pa kriye. Bon, ou menm, di m de ki Prevyen ou menm w ap montre moun chofè, pandansetan moun konnen se volan w ap montre yo. Kòmandan, mesye a vin. Sa w t ap montre? Volan w t ap montre ou chofè w t ap montre? Mesye a vin kote mwen, li di mwen li bezwen yon kamyon pou l travay. M di a, m pa gen kamyon sa, li di madanm li pa sesi, li pa lòt bò. Li menm, m di misye, men kote m pral jwenn kamyon m ba w travay, ou pa konnèt kò m kamyonè, ni kò m travayè. O wi, m kapab. Li ban m 40 dola distribiye 20 dola. Ou menm kisa w te di? Ou pa di 20 dola. 2000 dola m ba li, kòmandan. Ou wè jan l fè je l chèch. Li fè, wè, etou l ap kriye ankò, wi. L ap kriye ankò, wi. Si menm ap leve lamen. E bon, silans, silans, e 1000 goud sèlman m ba li, wi, kòmandan, 1000 goud. Ok. Biyado otorekòl, fin esplike m sa. M pa gen otorekòl non. Okontrè, menm devan Sen Nikola, m ap leve men m anlè. Mwen menm fò misye ban m kòb mwen. Si se manti m ap fè, e pou Bondye ban m jijman kounye la. E pou misye ban m kòb mwen, paske sèl ti tè m gen kòmandan, sèl ti tè a wi. M ap remèt ou 40 dola. M ap remèt ou 40 dola. Se 40 dola w te pran lan men. De biye 20 dola. E chofè a ki te bezwen aprann chofè. Wi, m montre l chofè, wi. Ou gentan montre misye chofè. Montre misye yon pakèt chofè Pòdepè, chofè Gonayiv. Bon, m gen ki konn fè Benè, Dye 24è. M gon Jean Claude tou, ki konn fè Okap. Atansyon, ou di Jean Claude, e pa ti frè m nan? E pa ti frè m nan ki Jean Claude? On lòt Jean Claude w ap pale a? Sa a se chofè. Non, talè, talè. Ki Jean Claude w ap pale a? E pa ti frè pa m nan? Anben oke. Non. M te konnen ti frè m nan ki te gen konbinezon ansanm avè w. Non, m pa janm nan. Nan ka sa, mesye, ou pa genyen resi lan men w kòm prèv, ou menm se chofè w t ap montre, se pa volan w t ap montre, ebyen m ap voye nou devan jij natirèl. Paske nou fè twòp tan lan biwo m nan la, etanke kòmandan, se pa nou menm sèlman m gen pou m resevwa lan biwo m. Oke? Ebyen mesye, deplase, deplase pou n al wè jij, oke? M ap voye pwosè vèbal la devan nou menm nou dèyè, swiv pwosè vèbal la, oke? Ah, silans, silans, sa w santi w menm? On trison m santi, lafyèv trison. M pa janm nan leta. Epi se otorekòl ou ye? Mesye ale, devan. Mezanmi, gad nan ki bagay mwen ye non. M se moun ki respekte tèt mwen. M pa janm nan afè leta. Jodi a ban m gad konbyen afè ke mwen gen jodi an la. M gen 5 afè jodi a. Ok, mwen m genyen e Mike. Dosye, dosye montre kondwi. Kote, kote moun sa yo la? Wi, men nou, wi kòmandan, men nou. Men yo. Nou pral kòmanse fè, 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 ok, n ap fè yon ti silans. Kòmandan, misye pran kòb mwen. N ap fè yon ti silans pou m kapab kòmanse, silvouplè. Ok. Liberté, égalité, fraternité, République d'Haïti en 197e de l'indépendance. Moi, Maître Jimmy Pierre, juge de la cour d'appel, commissaire et substitut du gouvernement, afin d'ouvrir la séance de jugement du nommé Alcibiade, de n'avoir pas respecté ses mots envers Monsieur Mike. En vertu des lois que me confère la loi mère de la République, je déclare ouverte l'audience. Èske plenyan Mike li nan sal la la? Wi, kòmandan, mwen la wi. Ok, èske ou kapab rakonte m sa k gen antre ou menm avèk mesye Alcibiade? M santi lafyèv. Rakonte w, rakonte w, majistra. Bon m di w, depi lè m tou piti, zwit, m te gen yon rèv pou m aprann chofè. Akoz de yon tonton m te wè k gen yon kamyon, m di mwen menm tou fò m chofè pou m vin menm jan avè l. Papa m vin mouri, l kite yon vye ti kal tè pou mwen. M ale andeyò, m vann ti kal tè a pou grenn 2000 dola, kòmandan. Vòlè ap mache sou moun. Mesye Alcibiade, Pou 2000! Mesye Alcibiade, fè silans. Ou poko gen pawòl. ok? Kite mesye Mike pale, ok? Pou 2000 dola, kòmandan. Nya m bezwen jwenn on nèg ki pou aprann mwen chofè. Nya m tande y ap pale de yon sèten Alcibiade ki chofè ki konn moutre moun chofè. Kounya la men m al kote li, mwen di l konsa pou l moutre m chofè. Li ban m pawòl kont kò mwen, li ban m pawòl, bon pawòl dous, li di m l ap moutre m chofè, lè m fin chofè m ap pran lari. Li pran 2000 dola nan men m. E kou m al kote l pou l moutre m chofè, li di m konsa, o, èske m pa gen memwa si m pa memorize chofè l te moutre m yo. Li pa menm moutre m fè yon kikip. Alevwa pou l ta moutre m fè voun. Li pa ban mwen volan menm. Afè bagay chofè sa, m pa konnen l menm. Se lè li pran kòb mwen, li di m, chofè Jakmèl, chofè Jeremi, chofè Benè, chofè Okap. Aprè sa l di m, m fini. En kòmandan, mwen fò m jwenn kòb mwen an, fò m jwenn 2000. E li sèlman m te genyen. E li sèlman m te genyen, majistra, fò m jwenn li. Ebyen ok. E mesye Alcibiade, akize Alcibiade. M santi lafyèv. Ou santi fyèv? Wi. Oh, ok. Wi, se dan m ap frape. Kisa w gen pou defann ou paske misye akize w ke l ba w 2000 dola, e pa sa? Wi, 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 chèf. Non, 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 la. 200. 2000 dola m ba li, majistra. Majistra, m ba l 2000 dola. Mesye Mike, fè yon ti silans, ok? Gen Bondye, wi. Mesye Mike, m devan Sen Nikola. Si m konnen mwen. Non, mesye Alcibiade, tande, tande, tande. 2000 dola m ba li, majistra. 2000 dola, majistra. Mesye Mike di w li ba ou 2000 dola. Ou menm ou di. Li kapab te bay li, m pa t la lè l bay li a. Ki moun ou te bay li? Li menm ansanm avèk tout madanm li. Li te la, madanm li te la. M ba l 2000 dola. 2000 dola, mezi 2000 dola m gen. 2000 dola m ba li. Fè silans, fè silans, ok. Mesye Alcibiade, èske vrèman mesye Mike te ba w 2000 dola pou l te, pou w te ka montre l chofè? E pa sa? Wi, 40 Wi, pou l montre m chofè. 40 dola? De biye 20 dola. Men, mesye Mike, li di e 40 dola w te ba li? 2000 dola m ba li, majistra. 2000 dola, majistra. Eskize m. Bon, mesye Mike, montre m ekriti lajan. Ok, mesye Mike, vrèman, vrèman, èske lè w te bay Biad kòb sa, li pa t ba w resi? Tande, tande majistra, tande. Misye di m konsa, e lè m fin fò pou l ban m resi. E tou, kou l fin ban m resi a, m ap ka pran lari a resi a, e tou m ap fò. Ou bay Biad 2000 dola, san ke l pa ba w resi? Wi, li di m kou m fin fò, l ap ban m resi a. Pa t gen moun ki te la lè w t ap ba l kòb la? Non, madanm li, mi sa madanm li. Mesye Biad, kiyès ki te la lè l t ap ba w kòb la? Lè l t ap ban m 40 dola. Wi, kiyès ki te la? E pote l te pote l lakay la. M pa di madanm mwen pa t la. Kòmandan, m pa di, 2000 dola m te genyen pou tout mon byen m wi. Mesye Mike, ou konnen ke kèlkeswa kòb w ap bay yon moun, menm lè l ta pi piti ke 100 goud, ou konnen ke fò w ta ba l yon resi? E li sèlman m te genyen wi, kòmandan. Sèl 2000 dola wi. Sa pa vòlè ap mache sou moun. W ap pran sa kòm leson, mesye Mike. Kèlkeswa antant w ap fè avèk yon moun, depi se kòb ke l ye, fò w ba l yon resi. Fò w fè l ba w yon resi tou. Ok? Mesye Mike, nou p ap rete anpil non la paske ou konnen ke jijman an li retranche an favè mesye Biad paske ou manke prèv tanjib, ou pa gon papye, ou pa gon resi ke l te ba ou. Ok? Sa vle di ke mesye antann nou mesye, ok? Gen Bondye. Majistra fò m jwenn kòb mwen mwen. Se sou nòt sa nou leve seyans la, ok? Ou, Biad, ou gen kè ou vòlè kòb mwen vle tou al kriye devan majistra, m ap jwenn kòb sa kanmenm. M pito janbe kafou pou m jwenn kòb. Ah, ou janbe kafou, m ap janbe gran chimen. W ap wè si m p ap jwenn li. E lè w ye, ebyen ok. N ap kwaze tande. Ki fas anlè pa wè Bondye. Ebyen ok. Fas anlè k ta, fas anba k ta wè Bondye. Ala traka. Madanm mwen genlè pa vin antre. Ah, m te kwè w pa t la, cheri. M te la wi, cheri. Ah, jij la pale, m reponn. M ba l franse. Woo! Jij la renmen jan m pale a. Kisa w di l la konsa la menm? Ou konnen, y ap mande m, yo mande m si l pa gen resi. M te di w sa wi, afè bagay sa gen dan ladan wi mwen, m te pale w. Bon, m la regle m, li janbe kafou. Bon, m te di w fèt atansyon, bagay sa yo toujou gen dan. Men kounye a l rele w nan jijman. Tèt mwen ap vire, m santi tèt mwen ap vire. M santi pye m, tout pye m ap klòp, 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 klòp. Enben, lopital pou w ale. Cheri! Wi, chouchou. Ou pral rann mwen yon ti sèvis. M ap tande w. W ap kouri pote 1000 dola sa a bay mesye a mwen. Mèt kòb la, paske vakabon an gen lè l fè yon bagay dèyè m. Depi apre bagay la, manm mwen kraze. M gen lafyèv. Degaje w pou mwen. Ba l kòb la. Di l menm voye kòb la ba li, rès la dèyè. Tande, kouri pote l ale mwen. Enben oke, m te di w, m te di w bagay sa pa antre ladan. Kounye a w santi kòb lan cho pou w la? Enben oke, ban m kouri al pote l ale. Nèg mechan, pote l ale pou mwen. Oke, oke. Nèg mechan. Wi, kiyès sa? Se mwen menm wi. Ki mwen menm sa? Madan Byad. Oh, nou vini pou n kase kay mwen kounya? Oh non mesye, m pa vin fè bri la non, se kòb la m pote remèt ou la. Ki kòb? Epi ban mwen non, konbyen kòb li voye la? Mwatye l voye ba ou la. Kòman l voye mwatye ban mwen? E 2000 dola l ap ban mwen, 2000 dola. Li poko gen tout, li poko gen tout. Bon men lakay lan la, l pa byen menm menm. Sa l genyen l pa byen? Ban m kòb mwen, se e konplo ou menm a mari w ki fè nou pran kòb mwen an. E mwatye m vin ba w nan kòb lan la. Enben antouka, ban mwen l non, ban mwen l non. Enben, men ni wi, epi vi mari m sou kont ou wi, nenpòt sa l genyen. Vil sou kont. E pou antrav ou ye madam, m ap rele anmwe pou ou wi. Antouka mesye m pa konn anyen m fin ba w kòb ou. Cheri, ann leve pye nou. M pral ka fè pou yo. Ann mache non cheri, ou pa konn kote w fè bak. Ah, m pa prale m di w m pa prale. W ap ret deyò, w p ap antre? Wi, m ap ret deyò paske si e ou k pase m p ap pase avè w mwen menm. Wi, ki moun sa? Oh, bonswa papa. Kouman w ye pitit mwen? Ah, mwen la papa. M gon ti pwoblèm la, m kouri vin kote w, gon vakabon k vin pou akize m kòm vòlè, mwen m di non. Anfen, jan l pale a, kankou m ta di w l ap fè m mal, men depi m fin pale avè l la, m santi m pa ka kanpe, lafyèv sou mwen, monchè, m pa konprann anyen. Ok. Sa w vin fè? W vin fè yon gade? Wi, m vin fè yon liminasyon. E, kote ti gason an? Pran boutèy dezagreman an mwen, a tout kalbas tripotay la. Ban mwen vit. Bagay sa m p ap mize la, yon ti bagay plap plap. Gade non, mete 21 dola la. Ou mèt depoze l la. Limen balèn nan. Ou mèt limen balèn nan. Di tout sa w nan kè w ke w gen pou di. Ok. Wi. Balèn, m vin konnen se nèg la k ap fè m sa. Depi m fin gen kont avèk li a, m gon ti kè sote epi san m ap tranble, m gen lafyèv. Ok. Pa pouvwa Dye Lepè, Dye Lefis, Dye Lesentespri. Pa pouvwa Papa Legba, Legba kay, Legba kafou, Legba katawoulo, Legba je pete, Legba granmoun, Legba pye kase. Pa pouvwa Masa doso, dosa dogwen, Masa kay, Masa klopiklopan, Masa Ginen. Pa pouvwa Msye Legba. Legba, Msye Legba ouvè wout la pou nou kapab pase, pou nou jwenn chemen, pou nou regle tout sa nou gen pou nou regle. Oy, pa pouvwa Msye Simbi an dezo nèg an paka. Chogon feray, nèg Jipitè tonè. Chogon feray. Pa pouvwa Papa Loko Atisou, Papa Loko Atisou, Papa Loko Atisou. Papa Loko Atisou. Oh! Oh! Mesye, dam, la sosyete, bonswa. Ay, bonswa, papa. M gen pwoblèm. Mwen wè sa, pitit mwen, men sa w panse a, se pa sa. Yo di w ka pa bon, sesi pa bon, lòt bò pa bon. Se pa tout ba ou genyen pou kouri di se entèl k ap fè w. Se maladi nòmal la k sou ou. Se lafyèv modèn nan k sou ou. Tande, pitit mwen, ou gon fyèv entènasyonal sou ou, se pa moun k ap fè w, se pa pechè dlatè, tande, pitit mwen. Ah, mèsi, papa. E pa vakabon? Se pa li menm ditou. Nou p ap fè manti sou moun. Ginen pa la pou l fè manti, tande. Ginen p ap fè manti. E ou konn sa w ap fè? Wi, papa. N ap fè prepare yon bagay pou ou. Bagay n ap prepare pou ou a, yon bon te, epi w ap santi w anfòm. Tande, ou mèt al wè doktè, wè doktè w. Mèsi, papa. Ou di m se pa misye? Non, se pa ou menm. Se pa li menm, se pa li menm. Mèsi, papa. E, kote mesye a? Wi. Bon, se pa moun k ap fè w, se pa anyen. Se lafyèv modèn, lafyèv entènasyonal la k vin lakay ou. Tande, pitit mwen. Mèsi, papa. Bon, m te bay nèg la, m te gentan ba l nan kòb la, m pral gaye sou misye. M te pran 2000 dola nan men l, m ba l 1000 dola. M pral kaponnen menm 100 dola, menm 500 dola, 100 mil m ap pran. Onè! Cheri ap frape, wi. Onè! Wi, kiyès sa? Bann nou tout se menm. Kote mari w? Men mwen wi, men mwen wi, sa k gen? Gras a Dye m refè. Ou refè? M ap mande w. Sa m te fè w ap di m ou refè a? M pa byen konnen. M te gon pwoblèm avè w ap di m ou refè a? Bon. Ou pran 2000 dola nan men m, ou ban m 1000 dola, ou kenbe 1000 dola, ou pot lòt 1000 dola mwen, kote l ban mwen lan? Prete m 500 ladan l. Pou, kòman pou m. Mesye vòlè, mesye. Cheri, prete l 500. Ban m kòb la non, ban mwen. Ki 500 sa manman? M ap rele, m ap rele anmwe pou ou wi. M ap gaye la. M ap rele anmwe pou ou wi. M ap rele anmwe pou ou. Lafyèv entènasyonal nou an sot sou mwen. Ou pran chikounkounya tou, e ale pou l ta al avè w. Gade. Gad figi misye. Si nou pa vle m eklate la. Gad figi misye. Ou fin pran 2000 dola m. Ou ban m 1000 dola, 1000 dola mwen pou moute m chofè kounya w vin di m. Kote lajan m ban mwen wi, 500 dola, 1000 dola m te ba w a ban m 500. Wa yan, bon pa vin pran, vin pran non. Ban m 500. Ou te konprann se ou k pran mwen, se mwen k pran w, e mwen k pran w, m mare w. M pa pran nan fyèv entènasyonal la, m geri pou avè l, m geri. M geri frè m nan, m geri. Madame, Monsieur, nous vous remercions de nous avoir confié votre précieux temps. Bonne semaine à vous tous. Rendez-vous dimanche prochain pour une autre série de détente théâtrale avec beaucoup plus de chaleur.